Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen pote yon resèt pou nou ki pale de pèsi. Tout moun konn pèsi, pèsi nan tout peyi. Men li, sa m gentan triye l. Pèsi m vrèman bèl, jis pou videyo a pa twò long. Mwen gentan triye l, sof ke mwen poko lave l. Toujou sonje sa, avan nou koupe fèy, nou koupe yon seri de bagay pou nou fè remèd, nou sipoze toujou lave yo avan. Poukisa? Pou vitamin nan pa sòti ladan l. Sa k fè m pote resèt sa pou nou, mwen gen cheve m ki gen yon katekab ki vrèman ap ban m pwoblèm ladan yo. Mwen te rele yon moun, mwen mande l enfòmasyon de sa pou l ban m yon remèd pou kap. Kounye a li di m konsa li pa gen remèd pou kap. L a pral mande yon zanmi l pou mwen. Kounye a li di m konsa mwen ka sèvi avèk pèsi, bagay sa yo pou cheve m, paske cheve m vrèman ap kase akoz de kap yo. Kounye a mwen tou di l ban m pataje l ansanm avè nou. Tann mwen guys, m pral lave l m ap vini. Ok, je suis de retour. Kounye a nou pral koupe l ansanm avè m. Tout moun konnen pèsi se yon bagay ki vrèman bon, li bon pou tant d'autres maladies. Li vrèman efikas. E blende nou pral blende l, nou ka blende tout bout rasin nan anba. Sa vle di pa rasin ki plante a non, tankou sa yo. Sa se blende l pral blende. Nou p ap pran bout anba ki twò rèd lan, men n ap ka pran ti rès ki anba yo ki fen yo, paske n ap bezwen yon kantite lwil pou n ka fè l. Ok guys. Kisa n ap bezwen ankò? N ap bezwen lwil doliv. Men se lwil doliv ki make extra virgin nan. E li n ap bezwen. Kounye a sa nou pral fè, nou pral blende l ansanm avè l. Epi n ap vide lwil doliv. Oh my God. Kounye a la nou pral blende l ansanm avè l. La guys, li vrèman byen blende, mwen blende l fen. Rezon, paske nan paswa m pral pase l. Nan paswa m pral pase l koz mwen pa gen badechè. Mwen pa gen badechè, paske si l pa byen blende, li p ap byen koule nòmal pou l koule fen jan w bezwen l lan. Sorry paske videyo an te koupe, mwen oblije fè yon lòt videyo pou m ka fini l pou nou. Ok guys, kounye a m pral bay yon 10 minit nan yon prelon. Poukisa mwen pa renmen mete bagay sa yo bouyi nan chodyè m ap fè manje? Poukisa? M pa renmen lè chodyè m nwè guys. M pa renmen l ditou paske bagay vèt li ye, li ka bouyi epi sa w tande a lage m nan foubi. E foubi pa yon bagay ki dous, nou konn sa deja. Kounye a mwen pral mete l bouyi nan yon kastwòl. Mwen pral mete l bouyi nan yon kastwòl guys, pou l ka bouyi tou piti, jis nou konnen pèsi se yon bagay ki gen dlo ladan l, jis pou l ka bouyi pou dlo a sòti ladan l, pou l pa gen move sant. Malgre m pral mete l nan frijidè vrèman, men depi l gen move sant li p ap bon. Li se yon bagay natirèl, nou ka sèvi avè l ni pou timoun tou. Ok guys, men li. La m pral mete l. M pral mete l fè yon ti bouyi tou piti. M pral mete l bouyi ansanm avè m guys. Oh, pase chodyè sa dèyè. Ok guys. Ok, l ap pral fè yon ti bouyi tou piti, lè l ap bouyi m ap montre nou. M ap kanpe videyo an jis pou m ka montre nou lè l ap bouyi dakò. La guys, nou wè kòman l ap bouyi, dlo an ap seche epi lwil lan menm ap vrèman bèl, waw. Li pa gen dlo ladan l, lwil la vrèman epè. E pa anpil bouyi, jis pou ka elimine dlo an ladan l pou l pa santi. Ok guys, n ap kite l fè yon ti tan bouyi. Epi apre nou pral pase l nan paswa. La guys, nou pral koule l avè l. Wow. Men li guys, wè, li koule sann rezon mwen te byen blende l. Men si w pa blende l ou menm, se pile w ta pile l paske w pa gen blender, fò w ta pase l nan badechè. Paske mwen, mwen pa gen badechè, e sa k fè mwen pile l. Lè fini guys, ou pral mete l nan sa, tankou nan yon ti po oubyen bidon pafen. Mwen menm li cho, m pa ka.